Zanmi m, pa ale. Rete gade videyo sa a jiska lafen. Ou p ap regrèt. Rete sou menm paj la. Rete gade l pou jiska lafen ke ou p ap regrèt. Let's go! Are you all my personal dreams? Sa w genyen cheri ou etone konsa? Ou serye ou pa gen anyen? Men nou t ap viv trè byen, m wè w twouve w etone. Sa fè ou jis wè de moun sa ou etone. Sa k pase? Enben fò m damou l menm, nèg la m ye wi, m jalou pou sa. Gason te gon bagay dèyè sa kanmenm. Alèz nou alèz, lè yo pase. Sa k pase? Non, mwen y ap pase. Se zanmi yo, mwen avè l medam yo, mesye dam yo, se zanmi nou ye, mwen y ap pase. M sezi. Sa fè m sezi a, se paske m te wè yo t ap fè diskisyon talè a. M pa t konn sa yo te gen, kounye a menm wè yo kòd a kòd, sa fè m sezi pa pou anyen. Men si ke jis nou t ap fè yon diskisyon, ou pa konn anyen de mwen, pa jis nou etone konsa. Paske jan m te wè lè t ap fè diskisyon an, yo t ap fè diskisyon, se paske goumen talè a. Ou serye l pa gon bagay dèyè sa? M serye. Paske m ta jalou paske yon moun tankou Oh, ou pa ka fè jalou, mwen avè nou pa anyen. Se pa lè w pale avè m, ou pa ka rete konsa pou fè jalou pou mwen. M renmen w cheri. Ou renmen m, sèlman m poko di m son bagay pou ou, se paske ou pa ka rete konsa pou fè jalou pou mwen san nou pa lan anyen ni anyen. Ok, m konprann sa w di a. E si m di w non, se non. M ka konprann sa w di a. Men, lè yon moun renmen w, ou ka konprann sa tou. Li prèt kenpòt bagay pou ou. Kijan de renmen? Rete konsa lè nou wè yon moun ap pase, nou gade wè moun nan nan zye, nou di nou renmen moun nan, se konsa renmen fèt? Ok, m konprann kesyon w di m nan. Gade yon moun nan je di l ou renmen l. Men, ou pa ka konprann depi lè m te wè w la, sa fè yon enpak nan lavi m cheri. Non, mwen menm, dayè m poko janm fin di w ap antre nan lavi m paske mwen menm, sa poko enterese m. M pa jis di ke m ap rantre nan vi w. Men, jwenn yon moun tankou w nan vi m, y ap fè, se kòm yon chemen y ap kontinye sou lavi m cheri. Se konsa tout gason ye. Gason lè yo wè yon fi nan lari, yon fi ap pase, yo toujou di konsa, non, fi a sesi, fi a sela bò, yo toujou bezwen pou fi a antre nan vi nou. Kan fi antre nan vi nou, pa anyen ki serye ki genyen. Mwen m poko janm di w w ap antre nan vi mwen, mwen m poko janm di se yon bagay serye. Tout gason gen non gason. Mwen pou mwen, tout pou mwen, tout gason se non. Non. Cheri ou se yon bèl fi, m renmen w anpil wi men mwen pa ta renmen pase yon jou san m pa bò kote w non. Tout fanm se bèl fi pou mwen. Non cheri ou se pi bèl fi ki gen nan lavi sa. Ou sur sa? Wi. Tèt chaje. Ou se solèy m te brille tou lè jou. Waw. Ou sur sa? Wi. Jan m wè w t ap gade manzè la? Non mwen pa t ap gade, dèske nou pase mwen wè l ak mennaj li. M fon ti gade sa pa anyen. Mwen m pa renmen l menm. Lè w wè manzè ou sipoze lage je w atè. Non m pa ka lage atè dèske mwen pa yon zonbi cheri. Ah ou pa yon zonbi? Non. Ah men ou pa sipoze gen je pou lòt moun, sèl pou mwen. Ah men mwen toujou gen je se sèl pou mwen gen je. Non ou pa gen je pou mwen paske ou t ap gade manzè twòp. Ou se tout vi m cheri. Kounya la se yon espwa w ba manzè la wi. Non m pa bay espwa. Si manzè ta vini la, m pa ka fè anyen paske ou bay espwa. Bon m pa renmen, m pa renmen cheri, kouman m pral bay espwa? Non ou pa renmen. Gason konn pa renmen fanm. Sa ka rive ou wè moun nan, moun nan ka renmen w men dèfwa dèske pou ou menm ou pa renmen. Anben ou konn sa k pase, m ap ba w sèl opòtinite ankò. Pandan n ap pase, ou nan rankontre avè l, m wè w gade l nan je ou mèt tou ret avè l. E si m pa renmen l? Sa w vle M pa bezwen konnen, n ap tou kraze mennaj la. Non cheri, m pa ta renmen pou Anben, lè w gade l ankò, fè tankou e se zonbi ou ye, gade atè. Bon, konnen m renmen w bebe, poukisa n ap fache? Ou konn poukisa n ap fache? Bon, ou kapab esplike m? E kounya, jan m wè zanmi m lan fè m jalou pou lòt dam nan, ki jan l fè jalou pou mwen? Kounya la, mwen t ap pale di m jan m wè lòt ti patnè ap fè jalou pou My Love la, se konsa m pral fè jalou pou nou? Wi, se konsa. Ou ta renmen fè l jan My Love ap fè l la? M pa ta renmen fè l, men m mande w èske ou poko fè jalou pou mwen tou? Mwen m pa gen kenn jalou m ap fè pou mwen. Mwen m pral mache a manch mwen lòt semèn. Sa m di w? M pral mache a manch mwen. Bon, m pa mennaj ou, m pa mennaj ou epi w ap ou pral fè jalou pou mwen, ou pral mache a manch ou, poukisa? Ou gen dwa poko mennaj mwen, men w ap mennaj mwen kanmenm. E ou si? Mwen m si de tèt mwen. Dwa m di w yon bagay, e m panse ke avèk yon bagay, Mwen te kwè pwojè sa ap reyalize kanmenm. Ah bon, depi w di sa. Paske mwen nan stasyon an. Fè ti vire mwen. Waw. E moun nan menm. Tout medam sa yo, men m mache avè yo, tout gen mennaj a yo, men mwen m kanpe la, mwen sèl mwen. Sa m pral fè la, m pral jere yon fason la, m retire youn nan men yo, o o, pou m kanpe la pou kò m, yo tout ap koze, e pa vre. Malgre m zanmi yo vre, men zanmi sa prese kraze. Bon mesye la nou nan baz la la, baz la sipoze gen fanm mesye. M bezwen 2 nèg la ki vanyan pou m voye nan lari a la pou al chache fanm mennen ban m nan baz la. M se youn ladan yo bòs. Kiyès ankò? Gawè di sa wi bòs la, m pa ka viv yon kote san fanm non men. Anben bon met gason nan gason nou anpi ay pran lari a mennen fanm nan baz la mesye. Nou bezwen pou nou fonksyone la men fò nou kòman pou nou konn kòman pou nou jere mouvman kò nou mesye. Alèz bòs la. Fò nou kraze mesye nou pa ka rete san nou pa kraze. Epi bòs la bezwen yon fanm la pou fonksyone. Bòs la, m pap baw manti bòs la, m gen bon e bòs la, m gen kèk bon de twa lè la, m pa fè yon kraze, paske ou konnen depi lè m antre bò isi a, M preske pa ka al lakay mwen bagay sa yo, m pa kraze. E voye lajan se yon lòt bagay. Men w konnen fò w fè ti kraze tou bòs la. Si fanm yo vini bòs la, l ap bon anpil wi bòs la. Anben nou pa gen pwoblèm non mesye. Lè fini tou m pral ban nou kòb la. Pran machandiz, vin avèk machandiz pou nou met nan tèt nou mesye. Anpi ban m sèvis anpi m ap met kòb nan bouda nou mesye. Ou mèt konte sou mwen wi bòs la. Alèz bòs la, alèz alèz. Mwen bezwen m fonksyone, fanm bezwen, nòmalman. Mwen pran plezi. Bòs la bezwen pale, li pap di nan baz la m pa gen zam menm, fò w ban m zam tou. Monchè lage materyo, ou pa wè pou yon bòs kanpe, ou pa wè yon ki nan men m, ou pa wè machin yo nan men m. Ou pa wè nèg, m pa ka pran lari. Mwen bezwen, bezwen, mèt ban m sa, mèt ban m sa. Sa pou lanmò. Pa bezwen koute bòs la. Wi. De nèg, ban m. Ban m ay pran m bezwen kèk chay, chache kèk moun nan lari a vin avè yo, kèk fanm nan lari a vin nan baz. Pa bezwen kite sa nan men bòs la. Sa nan men bòs misye bòs la. Mwen bòs la. M nan lari wi. Anfen m ap tann nou repons nou kounya mesye. Pa bezwen kite w, w ap ret ak bòs la. Akò m ap di bòs la la mesye, m ap bay sekirite. Li la. Ale. Ki jan yo bòs la mwen ye? Nou pa jere pa fann tèt ou. Nenpòt sa nou kraze nan wout la n ap pran. Si nenpòt sa nou kwaze n ap vin ansanm avè. Ki fanm nou kwaze nan wout la nou pap pran. Salye w anvan wi. Bon pitit la pa depi maten konsi ki kote lap voye moun vin dèyè nou a non di maten li poko janm di pou moun nan vin dèyè nou non. Mwen m pa menm vle al nan baz sa cheri a. Se bagay map fè chans pou pitit sa yo. Non m pa renmen bagay konsa. M pa vle ale. Ann pran chans nou fè, bon nan ye a pa bon ann pran chans nou. Sa w panse? Ebyen ok. Nan baz nou, an ave. Antre la, antre la. Antre ba isi, isi, isi. Isi, isi. Antre la, isi, antre la. Hey, madam. Mache, madam, mache. Madam, mache, madam. Mache, mache, mache. Madam, ou prèske rive, madam. Nou konnen la baz la. Wi, mache, wi, wi. Mache, mache. Bon travay mesye. Bon ti kouto konnen m son moun ki. bagay, jan de bagay sa yo m pè yo, nan la nan ralite sa ou menm ou ye. Hein? Jan de bagay sa yo ou pè yo? M pral konn si w pè de jan de bagay sa yo talè. Bwa yo mete w nan depouy. Bon, poukisa depouy? Hey! Non, non, mwen m pa dakò sa. Hey, hey, hey. Non, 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 non. Non, non, non. Chita la. Chita la, chita la. Yo menm. Hey, fin dan, fin dan, mala. E pil bri sa. Sista, kote ti gason sa pale ansanm avè w la, m pa wè w ansanm avè l, kisa k pase cheri a? M pa konn sa k pase. Paske li di m konsa l ap pou m vin tann li la e si m janm wè l. Gad kilè l ye. Anben cheri, ou konnen ou pa ka rete konsa. Nan lari a plen bon ti gason, bagay sa yo, ou konnen cheri, m ap ede w chèche youn cheri. Se vre? Wi, ou konnen zanmi m ou ye. Ou konnen zanmi m ou ye, sista cheri. Ou konnen se zanmi m ou ye. Sa w gen? Kisa k pase la? Pa gen anyen. Sa k pase la? A men sa vle di ou pa te renmen m ou kitan wè m ap pale ansanm avè zanmi m lan, w ap pran nimewo l sou mwen. Kòman nou menm gason nou fè gen je chèch konsa di m non? Cheri e pa nimewo a m t ap pran, fò w gentan wè se kont mwen m t ap kontwole sou telefòn nan cheri. Kòman sa? M wè sa wi, m wè sa. Je w chèch pase fi. Gade je ti gason an non mesye. Ah cheri non, kot mwen m t ap kontwole. Se pa nimewo li t ap pran. Ou men pè la, pè la, ou men vòlò je chèch. Non, non, kite sa yo, kite sa. M te di w sa, m te di w sa, pa fè zanmi konfyans. Non, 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 pa fè m sa, pa fè m sa. Non, pa ka fè kout konsa, ou touye touye, ou touye touye. Ou touye touye. Kòman sa fèt? Non, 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 non. Mwen pa bezwen. Abi si w bezwen pran. Abi ou mèt ale.